It's back, the Noé Coco. Hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Nou gen avèk nou Back de Noé ki vin prezante nou yon lòt videyo, videyo de BandLab k ap pral esplike nou kòman pou nou itilize l, kisa ke nou dwe fè. Videyo sa, m fè videyo sa espesyalman pou moun ki poze kesyon nan kòmantè, m pral chwazi reponn yo, montre yo kèk bagay ke yo pa t konnen oubyen kèk bagay ke yo pa t sezi vrèman. M pral refè yo wè l nan videyo sa. E m ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou sipòte m, like, abòne, pataje videyo a. E m ap di nou kontinye ban m love la, ale nan mizik ke m lage yo, pataje yo menm jan n ap fè l pou videyo BandLab, like yo, kòmante, ban m love la, se meyè fason nou kapab sipòte travay ke m ap fè a zanmi m yo. N ap pran yon poz, n ap tounen talè. Ok zanmi m yo, mwen retounen pou m montre nou sa ke daprè kesyon moun yo te poze m. Sa m ap di nou avan ke n fè l, gen moun ki toujou ap poze kesyon sa. Pafwa yo fin anrejistre, yo fin anrejistre, yo pa tande vwa yo pa tonbe dirèkteman menm jan pou l te tonbe sou beat la byen. M ap di nou pa itilize kas Bluetooth paske kas Bluetooth la fè vwa nou parèt an reta, se pou nou itilize kas ki gen fil yo oubyen nou itilize yon lòt mikwo, men pa itilize kas Bluetooth la. Ok? Gen moun ki mande m kòman ke ou kapab koupe. Tankou si w fè yon mizik la, n ap wè sa te gentan koupe, m pral montre nou, m pral koupe yon lòt ti bout ladan l. M ap kanpe, m ap peze sou li. Lè m peze, m ap peze kote ti sin sa. Ok? Kounye a lè m peze l, nou wè, men ti bout m sot koupe a. Si m vle, m ka, si m vle, m ap peze, m ap siprime l. Si m vle tou, ti bout m bezwen, se yon lòt kote m pral depoze l, m ka kopye l. Epi lè m fin kopye l, pa egzanp, ok, m ta kopye l, m kopye l la, epi m ta vle mete l nan finisman la. Nou pral wè, lè m rive nan finisman la, epi m peze menm sou ekran ankò, n ap wè kote k ban m ti sin sa la, epi m peze, epi ti pati m sot koupe a vin parèt la, kote m vle mete l la. Ok? Kòm m pa bezwen sa, m ap siprime l. Ok, kounye a la, gen moun ki mande m kòman pou yo retire bwi ki nan anba vokal yo fin fè a. Pou n retire bwi, n ap peze menm kote m sot tape sou li, epi m ale nan 3 ti pwen sa. Apre sa, m ap ale kote ki make supprimer le bruit. Menm jan la o, n ap prale nan gain, transposer, étirement temporel, déplacer, sa vle di jis pou nou kapab aranje son an, vokal nou an, pou nou wè kòman l tonbe dirèkteman. M ap pran yon egzanp, si m ale nan gain an ansanm avèk nou, m ap antre la, m pral nan gain an, n ap pral wè kisa m vle di dirèkteman. Ok, lè m antre nan gain an, n ap wè, bon, la, lè l ap ba w li ap parèt sou 0, plis 0, jan w wè sa parèt la. Mwen menm kounye a, m pral eseye play mizik la, nou pral wè. Ap mennen, menm yo papiyon k ap vole, yo jis dechire. Tande, nou pa tande vwa menm, wè. Lè m moute l. Gade si m dwe gen bagou. Ou wè la vwa grav. Sa vle di nou ranje nan nivo ke l dwe ye a. Se menm jan ke w ap fè lè w soti nan gain an. W ap ka fè l nan transpoze a, w ap ka fè l nan fondu. Tout sa ke ou bezwen, w ap ka tande l jan w wè l sonnen byen an, men se pou w gen yon bon kas nan zòrèy ou ka tande son. Tankou, ok, m itilize kas Bluetooth sa la, nou wè nan kou m nan la, se pou lè m ap aranje son yo. Paske nan kas Bluetooth la, w tande tout ti son ki genyen, tout sa ke ou bezwen aranje, w ap tande nan kas, nan tankou gwo kas sa yo. Men tankou ti kas la, li bon pou lè w ap anrejistre. Gwo kas la, w ap tande son an byen lè w fin anrejistre pou w ranje sa ke ou dwe ranje yo. Ok? Gen moun ki mande m kòman pou yo, m sot montre nou kòman pou n, si n bezwen refren an, nou bezwen double refren an. Ok, se menm jan, n ap kopye l, epi nou depoze kote l dwe ye a. Se menm jan si n bezwen deplase sa, sa de twò devan, nou bezwen mete l dèyè. Pa egzanp, ok, ti sa m bezwen avanse l, m ap peze dwèt mwen sou li, epi n ap wè, n ap wè l parèt yon lòt koulè. Apre sa, epi m avanse, wè. Wè la, dwèt mwen sou li la, m avanse kote m vle. Ou konprann? M avanse kote m vle, epi jiskaske m mete nan nòmal li. Ok. Gen moun k ap mande kòman, lè yo fin gen vwa yo, pou yo ajoute efè sou li. Ok, tankou pa egzanp la, m ap pran manm la a goch, ale a dwat. Apre sa, n ap wè la o, sa yo te gentan gen efè sou yo ki se punchy rap, punchy rap, punchy rap. Si m vle, si poko gen, l ap make plis FX. Ou menm w ap klike la, epi w pral chanje. Mwen menm, pa egzanp, m ap rantre nan sa. M rantre, n ap wè dirèkteman l voye m Nan efè yo. Men efè yo. Men la, n ap wè tout efè k genyen yo. Mwen menm, mi plis renmen Punchy Rap la. Ka gen moun, sa depan de stil mizik w ap fè a, vokal ou, jan w renmen l sonnen an, jan w ta vle, ou vle l fè eko, ou bezwen lòt, tout nenpòt sa w bezwen w ap chwazi, nenpòt sa ou bezwen an la. Mwen menm, m jis chwazi Punchy Rap la pou sa ke m t ap fè a. Ok, m te jis fè ti odyo sa pou nou te kapab wè sa ke m fè a, va di m pa anrejistre l ak kas, paske kas, m gon kas a fil, men l ap ban m ti pwoblèm, m pa fè l sou Bluetooth tou pou l pa tonbe dirèkteman jan l ta dwe tonbe a. M pa fè l konsa. Moun k ap mande m kòman pou itilize auto pitch, jan yo rele la, kòman dirèj? Autotune. M pral moutre nou kòman pou n itilize autotune. Pou n itilize autotune nan menm vwa, tankou pa egzanp lè m pwose men m agoch a la dwat, n ap wè gen 3 vwa la. Gen 3 bagay la. 3 yo, premye a se beat la, dezyèm nan se vwa, twazyèm nan se vwa ke m mete a. Si m ta anvi ajoute autotunes ladan, m ap prale, menm jan kote wè m te rantre nan kote ki make FX la, m ap rantre ladan, epi lè m rantre, n ap wè l voye m anba la. La, lè w ale nan auto pitch, se la w pral jwenn kòman pou mete autotune nan. Men dirèkteman, ti sin kas sa n ap gad nan ba la, m vle di nou yon ti bagay. Gen moun pafwa ki di lè y ap anrejistre, menm sa y ap di a, y ap tande pandan y ap anrejistre a. Lè nou rantre la, lè nou met kas la, l ap toujou monte si nou pa aranje l. Se premye fwa w ap itilize l. W ap rantre nan ti sin kas la la, epi w ap peze sou li. Si w wè li parèt an blan, se pou w dezaktive l, yon fason pou lè w ap rekòde pou vwa a pa anmède w. W ap rantre nan auto pitch pou m al ajoute autotune nan. Epi lè m rantre ladan, nou wè la. Ok, lè l ap parèt, l ap parèt a 0 konsa. Paske m te gentan moute pa m nan, l ap parèt a 0. Tankou pa egzanp, m pral jwe mizik la la pou tande vokal ke m fè a. Ok. Aprann fè tèt ou soufri menm lè ke ou genyen se yon fason pou pa egri de okenn sa lòt genyen. Sa pa pe branle m si yo di a w ap mennen. Vwa grav, sa di vwa pi grav. Yon jou l te cheri l t ap trennen. Li ka nan kè w, men gade si l dwe gen bag ou. Menm lè Si m vle m ka rete, m ap mete nan nivo m bezwen an. Si m vle mete nan mitan, nan 50, nan kantite, sa m vle mete la, m mete l. Ok? Sa vle di, menm jan pou nou menm, moun ki vle mete, w ap wè la, i sou do, i sou do mi. Konprann? I sou do majè. Sa vle di ou menm si w bezwen mete i sou do, re, re, mi, mi, fa, fa, sòl. Ou konprann? Se ou menm k ap konnen jan pou aranje l nan sans ki bon pou ou a. W ap wè l si w ka mete l sou majè, sou minè, pentatonik majè. Sa vle di m ap fè yon lòt videyo pou m esplike nou kisa sa yo ye dirèkteman. Men m te jis vle ede moun k ap mande m kòman pou yo fè autotune nan. Menm jan vwa sa a, ou ka chanje vwa ou, si w bezwen mete rap modèn, ou bezwen mete yon vwa wobo, bagay sa yo, w ap ajoute ladan. Pa egzanp, si m vle chwazi vwa wobo a, ou pral wè, m pral klike sou wobo a la, w ap wè, w ap tande. Men pito rantre nan lavi yon fason pou konn danse. Wè, m retire l la, wè. Gen dwa, se lè w ap tonbe, w ap leve. Pa konsantre w sou sa w pèdi, men pito sou. Ok, se la, m mete isi sou klasik. Si w vle sou rap modèn, w al eseye menm jan pou wè sa ke w bezwen an pou fè l dirèkteman. Ok, kounye a la m fini, m soti. Ou menm ki gen mizik la, k ap anrejistre, moun ap mande m kòman w anrejistre. Pou w fin fè, depi w fin fè tout sa w gen pou fè yo, fin aranje mizik la, fin ajoute efè ou, fin netwaye vwa, fè tout sa w gen pou fè. Ou fin mete autotune, moun ki renmen autotune yo. Epi n ap prale la nan ti sin sa anlè la. Epi w ap peze l. W ap wè yo ba w aksè pibliye. M ap di nou sa, band la ba moun pibliye mizik ou. Sa vle di lè w fin fè mizik, ou ka gen lòt mizik ke w te fèt nan lòt aplikasyon, gen aksè pou pibliye sou BandLab. Menm mwen, si nou ale sou BandLab, nou chèche non mwen ki se Bag de Noé, n ap jwenn pwojè ke m poste sou BandLab, nou ka abòne avè m, like yo, menm jan tou ke n ap fè l nan lòt platfòm yo. La, mwen menm m p ap pibliye l, m ap anrejistre l. Men lè w ap anrejistre l, l ap al mande w non mizik la, epi l ap mande w foto, si w vle ajoute cover a, epi deskripsyon mizik la. Mwen menm, pa m nan m p ap ajoute anyen sou li, m te gentan anrejistre l, m te jis antre ladan pou m te kapab montre nou. M ap antre sou anrejistre, li p ap ban mwen anyen ankò paske m te gentan anrejistre l, m te jis rantre ladan pou m te kapab montre nou. Ok? Nou ka wè la li tounen sou menm la, w ap anba la li make pwojè anrejistre. Si m bezwen tounen, m ap peze ti sin sa k anlè a la. Ti sin ki anlè a la, paske li gentan anrejistre, li p ap ban m pwoblèm, m ap tounen. Kounye a, men lè m tounen, n ap wè la, sa e pwojè ki, sa e w ap wè jan sa afiche la, sa vle di tout fwa ke m modifye l, Oubyen w ap wè tou ka wè pwojè ke ou fè yo tou. Kounye a gen lòt bagay ke m anvi montre nou. Ok. Sa m anvi montre nou an, gen moun ki toujou ap mande pou itilize mastering, kòman pou mastering mizik la. Tankou lè m fin anrejistre mizik la, mizik la la. Ok, avan la se pou telechaje l, la se pou pibliye l. La se pou tounen kote w te ye a, kote ou t al mete vwa, fè tout bagay, ou ka tounen la. Men pou mastering mizik la, w ap klike nan 3 ti pwen sa yo. La, n ap wè, la yo ba w pou ouvri nan studio. Oubyen pou ouvri nan video, ouvri nan video a, sa vle di se lè ke ou fè yon, ou pran fin tande mizik la pou w ap fè video, w ap chante l an menm tan apre pou pran video a. La, se pou telechaje l. Ok, la, li suivan, paramètres de la révision, men la pou modifye mastering. Ok, m ap antre nan modifye mastering nan paske m pral mastering li. Ok. Ok, lè w ap mastering li, la se li nan orijinal la. Si w vle mete nan mastering, ok, paske masterize a, epi mete nan masterize, yo ba w 4 sa yo, ki se inivèsèl, fe, klate, kasèt. Mwen m plis itilize klate a, paske m pi renmen l, men m ap fè nou tande tou le 4 pou nou wè kòman l sonnen. M ap ale sou inivèsèl la avan. Ban m fon ti avanse. Kòm ou konnen te gen vwa wobo a ladann, m pa t tounen l nan nòmal ke l te ye a non. Jis m te vle moutre nou sa k ap fè a, m pa tounen l jis pou video a pa pran anpil tan, pou m pa t ranje l jan l ke l te dwe ye a. Lè m fin fè video a, m pral ranje vwa jan l te ye a. Sa vle di pa egzanp ou menm ou ka itilize fe a menm jan. Lavi se pa tan, nan pran tan, pèp pasyan. Kounye a m ap itilize klate a. Tou rantre nan lavi yon fason pou konn danse. Ok, m ap antre nan kasèt la ankò. Pi bèl glwa, se lè w ap tann. Ok, paske nou konnen te gen vwa wobo a ke m te gentan mete a, m pa ranje l lè m t ap moutre nou bagay autotune nan. Sa vle di m pa t retire l, m te toujou kite l sou li jis m te kapab moutre nou sa pou n fè. Lè nou fin itilize, tankou mwen menm pa egzanp, m ap pran klate a, lè m fin itilize klate, epi m ap peze kote ki make aplike, paske m fin chwazi sa m bezwen, m ap peze aplike. Ok. N ap wè la, l ap mache. Si n bezwen tande odyo a, yo p ap ban nou tande l paske yo p ap ban nou tande odyo a. Paske l ap mastering an menm tan. Ban m eseye pou m wè. Ok, bon. Sa vle di yo pou yo enposib paske mastering nan, l ap mastering, li p ap ba w tande l. Sa vle di se tout sa ke m te kapab moutre nou. E m ap di nou, chak moun ki gade videyo yo, si m gentan fè 2 videyo deja, sa m ap pale la se twazyèm videyo. Si w gade premye a, ou pa konprann, ok, si w gade premye a, ou pa konprann, m konseye w al gade dezyèm nan. Si w gade dezyèm nan, ou pa t gade premye a, tounen gade premye a, paske sa videyo sa, m fè videyo sa jis pou m esplike nou kijan ke n kapab itilize, epi kisa n dwe fè pou ke pa rapò kesyon moun yo te poze yo, m reponn kesyon yo. Men nou ka toujou poze kesyon de bagay ke nou pa konnen, sa nou pa sezi, epi mwen m ap reponn nou. Nou kapab al poze m kesyon tou, mande m esplikasyon, m disponib pou nou, ekri m sou Instagram sou non Bagdenoe 05, Bagdenoe 05. N ap ekri m sou Instagram epi m ap ka reponn nou. Si nou gon bagay nou bezwen konnen, m kapab ede nou kòman pou nou fè l. Ok zanmi m, se yon plezi. Pa bliye, toujou sipòte, pataje videyo a, like, kòmante. Mèsi anpil pou sipò nou. N ap rewè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo. It's Bagdenoe Coco.